Bonsoir tout le monde, kòm nou konn non m deja se Darcène Roger, men tout moun rele m Valeria. Alò videyo sa ke m ap fè la se konsènan 2 dènye videyo ke m te poste ki pale sou lavi jèn fi nan Sendomeng. Sensèman m pa fè l pou m te denigre okenn jèn fi parèy mwen paske mwen ap viv an Dominikani, otomatikman lè yon moun deyò Dominikani di jèn fi Dominikani se nan pwostitisyon ke yo ye, mwen fè pati de lekip. Sa vle di m ap pale nan non tout pwostitiye ki an Dominikani yo. M pa t fè l pou m vekse pèsonn. Men m konnen gen moun ki onèt, ki konnen verite a. Kòm tout moun pè pale de li. Lè w resi jwenn yon ti gwoup moun pale de li, se pou fè l sèvi jouman, se pou fè l sèvi kritik. Pa janm gon moun ki pale de li de manyè pozitif pou yo ta ede pote yon solisyon avèk sa e ki vrèman di. Jodi a, mwen jwenn plizyè mesaj. Gen moun k ap di m manti, se pa vre, li pa tout sa. Rezon k fè m te di pousantaj la nan nivo sa, se paske lè w rantre nan yon kay, lè w jwenn manman, pitit, kouzin, yon zanmi, si gen sè tou petèt, menm manman an sou betize nan pwostitisyon. Se sa k fè m te di 99 pousan jèn fi nan pwostitisyon. E lè w gade sou 10 jèn fi nan Dominikani, omwen 8 al nan blan deja. Tout moun konn sa. E m te vrèman etone lè m t ap swiv, m wè jèn fi ayisyèn tèlman eklere. M pa t panse ke nou eklere konsa. Nou snif anpil. Se yon bagay ke m twouve ki waw, paske m pa t panse ke nou te rive, nou te redwi nan nivo sa la. E m ap tou pwofite di mesye dirijan yo, ke se swa politisyen, opozisyon oubyen pouvwa an plas, je m'en fous. Sèl sa m ap di nou mesye, nou mechan, nou fè pèp ayisyen anpil mal, fòk nou mèyè pran konsyans. Paske aktyèlman la kote m ap fè videyo a la, gon jèn fi 17 an ki pral dòmi nan lari, ki konte sou mwen pou m ta ede l peye kay li. Pandan ke mwen menm, petèt mwayen ke m genyen yo se pou mezi mwen avèk pitit mwen. Sa vle di, mesye, men nan kisa nou redwi yon jenès. An Ayiti, nou pran medam, men ti jèn fi yo, nou fè yo fè krèy, nou ba yo yon kòb. Yo sove, yo vin Sendomeng lè nou mete laterè nan peyi an. Paske si peyi m t ap mache, peyi m te bon jounen jodi a, m t ap lakay mwen, m pa t ap kay moun. M t ap nan peyi m, se paske m pè mwen menm pou tèt pa m, pou yo pa pran m, pou yo pa vyole m, pou yo pa al mande milyon pou mwen ke m pa posede. Se sa k fè m kite peyi m, mwen vin la. Mesye nou fè twòp mal. Fò n mèyè pran konsyans, fòk nou bay peyi yon ti souf. Paske nou fè twòp e nou menm ankò lè n resi pran ti jèn fi, nou anpil politisyen, nou itilize l pou afè nou mistikman. Paske m pa konn si se dyab la ki nan tè a oubyen ki nan nou menm menm ayisyen. Pou tout kote n rive pou bagay la tounen mal pou nou, pou tout sa n fè kont nou. Men mesye, jèn sa yo k ap gaspiye nan Dominikani an, panse avè yo, panse pou yo, paske nou pa janm panse menm pou pwòp tèt pa nou, excuse moi, daprè mwen menm, depi nou fin jwenn sa n ap jwenn nan, nou pa care, nou pa pran chalè, men mesye, nou vrèman mechan. Nou gon jenès an Repiblik Dominikani k ap redwi an sann, fòk nou di yon mo, menm lè se yon fondasyon ke nou ta fè, nou bay kit le mwa l ap itil, paske timoun 17 an, m gon ti sè m ki gen 17 an tou, sa vrèman, se youn nan ka ki touche m anpil. Gen jèn fi ki di m konsa ke m t anvi vin Sendomeng wi Valeria, lè m fin wè videyo w la anvi an pase. Gen jèn fi ki di konsa Valeria, m wè videyo a, men lè mwa kay la rive sa m ap fè? E m pa ka di l sa pou l fè. M vrèman pa ka di l sa pou l fè paske mwa kay la rive vre. Fòk li peye l. Mesye dirijan yo, m priye nou an gras. Voye zye nou sou jenès nou an ki an Repiblik Dominikèn nan. Omwen lè yon kòb, lè nou fè yon leve de fon pou Ayiti, omwen ti kòb sa, fè yon bagay pou jèn an Repiblik Dominikèn yo. Fè yon bagay paske mesye, jèn nou yo ap gaspiye anpil. E anpil jèn lage nan bagay, yon bagay ke mwen menm petèt m pa ko janm te vle wè, petèt ke mwen menm m ap viv. Alò, m panse ke sa m di an, nenpòt lòt moun, jounalis, ka vini, vin mennen envestigasyon pa l. pou l wè si se manti ke m ap fè. Paske mwen menm m p ap pale manti, m pa t ap pran plezi vin fè yon videyo pou m poste sou kalte platfòm sa ke m genyen an pou dan griyen, pou m atire atansyon. Men mesye, nou p ap fè peyi, se abi ke n ap fè moun. Ke n remèt peyi a yon lòt nasyon ki vle dirije l, ki vle fè, ki vle kreye aktivite, paske nou pa kapab. Fòk nou admèt ke nou pa kanpe sou anyen. Paske la Sendomeng, pifò panyòl pa nan bouzen, nan bon kreyòl la. E m ka di l mwen menm, si nan 100 pousan pwostitiye ki genyen nan Dominikani, 50 pousan se Ayisyen m ka di ke li ye. Panyòl se yon nasyon ki fasil, men yo pa pral kanpe sou twotwa konsa konsa. Yo se yon nasyon ki fasil, men yo pa pral kanpe konsa. Mesye, nou redwi peyi a an sann, di yon mo, li enpòtan. Mèsi.